Bonjou bonswa tout moun, depandamman de ki kote orizon solèy la ye sou tèt ou pandan wap gade videyo sa. Non pa nou se Joseph, si w abitye avèk chanèl la, nou salye w e nou di w byenvini ankò ou lakay ou. E si se premye fwa ou tonbe sou videyo nou, nou envite w fè pati de grenn fanmiy sa. Abòne a chanèl la, peze ti klòch la, dekwa kou nou lage yon videyo pou w wè l. Si w renmen videyo sa wap gade la, mwen ba w garanti ou ka renmen lòt videyo ki gen pou fèt sou chanèl sa. Avan nou kòmanse avèk detay yo, kite nou salye Klasik e Tino Fort ki gen nan tèt li Pika Telasco ki ap dirije nan Boston e se gwoup sa ki te rann wikenn sa yon wikenn espesyal e ekstraòdinè. Sa fè lapèn pou m gade anpil kòmantè anpil moun ki swadizan rele tèt yo jounalis oubyen youtubè ap fè sou youtube la pou chache view, pou kreye zigzani e pale de bagay ki te pase nan Boston pandan wikenn sa ki se pa sa ditou ditou. Nou menm nan chanèl sa, nou te gen chans nan pwodiksyon toule 3 pwogram ki te fèt yo. Nou te gen chans pale avèk Pouchon, avèk Didi Santana e nou te gen chans tou anrejistre pwogram sa yo. Nou pral fè w viv dè ekstrè e pote pou ou kisa w dwe konnen, kijan aktivite yo te ye, kijan pwogram yo te ye, kisa ki te di, kisa ki te fèt, ki pwogram ki te pi bon ke lòt, poukisa, e kijan moun t ap enjoy pwogram sa yo. Nou ba w garanti ke nou pral pale avèk tout kè nou, dekwa pou kapab enfòme, konnen byen sa k ap pase nan Boston. Yon misyon nou ba tèt nou depi byen dè tan. Pou kòmanse n ap di w vandredi 17 fevriye, se te afich Kadans avèk Cash. Cash se yon jèn fòmasyon mizikal, pou moun ki pa konnen yo, ki ap evolye nan Nouyòk. E se nan menm vandredi sa tou, n ap konnen mouvman sa, li gen Michael Guérand ki kanpe dèyè do l, ki ap ba l anpil bak. Cash te jwe, Cash te vin fè sa l te dwe fè. Ti mesye yo jèn, yo gen anpil bagay pou yo aprann toujou. Youn nan mizisyen ki te atire atansyon nou anpil sou sèn nan, se te chantè a. Anpil moun konnen l, misye te patisipe nan yon jèn fòmasyon mizikal deja. Li t ap jwe avèk kibòdis ki nan gwoup Kay la. Misye chante, misye fè sa l dwe fè, e misye gen yon jan pou li atire medam yo. Se vre, gen anpil travay ki pou fèt, men chantè a, li montre ke sa l ap fè a, se yon bagay ke l konnen. Gwoup ki te pèfòme tousuit aprè, se te Kadans. Kadans, yon bagay nou pral aprann nan sware sa ke nou pa t konnen. Michael Guérand deklare ke Jude Jean se youn nan moun ke li te admire anpil e Jude Jean karakterize anpil nan sa li ye jodi a. An nou fon ti gade Michael Guérand ki t ap pale avèk piblik la avan li te kòmanse jwe. Anpil moun pa konnen ke si m chantè jodi a, se Jude, se Jude ki fè fondasyon yo. So I would not be the singer that I am today without this guy. So it's funny ke jodi a m nan mitan premye djaz mwen ki se Kadans e premye pwojè m ki se Cash. So it's only good to be here tonight, so it's something special. De retou medam mesye, nou konnen nan isit nan Boston, li endispansab tout gwoup sipoze vin jwe pou pi piti a 1 è 45, 1 è 50, paske a 2 zè tout klèb sipoze fèmen. Nou gen Kadans, nou gen enpresyon ki te sipoze jwe plis mizik, men ki pat gentan jwe anpil mizik, yo te jwe 3 mizik sèlman. Epi nan sware sa tou, se te okazyon pou Jude Jean salye piblik Boston an, paske li gen anpil tan depi Kadans pa vin jwe nan Boston. Kite nou di w se te nan yon anbyans eforik, byen ke anpil moun pa t fè deplasman jan sa abitye fèt nan bal Boston yo. Medam, mesye, an nou swiv kòman anbyans lan te ye vandredi 17 fevriye 2023 nan lakou Boston avèk Jude Jean Kadans. Solèy la kouche li leve, nan samdi 18 fevriye, Djakout avèk Klass pwograme pou yo jwe ansanm nan Oceanside. Li te 5 è, Pica Telasco avèk gwoup li te nan klèb la, t ap asire ke tout bagay ap mache byen. Pou ou menm ki pa konnen, gwoup ki pral jwe an premye a sipoze fè son an dezyèm e gwoup ki pral jwe an dènye a sipoze fè son an premye. Kidonk, depi vè zòn 6 è, 7 è konsa, nèg Djakout Number One yo, yo te gentan nan klèb la ap fè son. Tout bagay te pase byen, se te kal pa kal ki te enjenyè ki t ap mikse pou yo. Kite m di w se te nan yon anbyans eforik, se te nan yon anbyans fratènèl, kote 2 gwoup sa yo, avan menm yo te kòmanse jwe, yo tou lè 2 te nan espas ki nan night club la, kote pou mizisyen yo prepare yo avan yo monte stage sa. Mwen te la, mwen te temwen sa, mwen te wè kòman ekip Klass la ansanm avèk ekip Djakout Number One nan, nèg yo te ansanm, tout nèg t ap pale, sa ki gen lontan yo pa t wè, se te yon anbyans ki te vrèman chalere. Answit, Klass pral kòmanse sware a avèk yon bèl intro Maestro Richie te fè. Ban m kite w gade ti intro sa pandan kèlke segond. Tousuit apre intro a, gwoup Klass pral kòmanse jwe. Anpil moun t ap tann sware sa. Anpil moun ki te dèyè, yo avanse pa devan sou djaz la. Kòman sware sa te dewoule? Kite nou di w ke sware a, se te yon sware nou te kapab bay 9 sou 10, paske son te bon, limyè te bon, e chak gwoup mizikal yo te fè sa yo te dwe fè. E fanatik Klass te kontan, fanatik Djakout Number One te kontan. Se te yon sware ki te reyisi totalman. Medam, mesye, an nou swiv yon ti ekstrè de kòman sware sa a te ye nan Boston. Anpil moun k ap di ke Djakout Number One te mache sou Klass oubyen Klass te mache sou Djakout, men an nou di sware sa a, se te yon sware ki pito amikal. An nou sispann kreye zigzani, an nou sispann mete divizyon nan mitan djaz yo. Sware sa te fini sou yon bòn nòt, tout fòmasyon mizikal yo te fè sa yo te dwe fè, fanatik Djakout te satisfè, fanatik Klass te satisfè, e fanatik konpa dirèk menm te rejwi de sware sa ki te fèt nan Boston, paske se pa yon bagay nou jwenn souvan. Nan demen ankò, dimanch, Djakout Number One te jwe nan Tanbou, Tanbou ki se yon restoran ayisyen ki resevwa anpil pwogram sa yo. Se te yon lòt sware ankò vrèman ekstraòdinè, anpil moun te fè deplasman pou yo te pran plezi yo. Men se nan sware sa tou nou te pwofite fè yon ti pale avèk Pouchon, medam mesye, yon ekstrè. Alò, sa k fèt nan Boston aswè a, èske se sa ou te espere fè? Bon, an premye lye, m ap salye konfrè mizisyen m, m ap salye tou tout moun k ap gade m. Trè byen. Pouchon, anpil moun k ap di sa k pase yè swa nan Boston, se premye fwa sa fèt nan Boston. Èske ouvètman Djakout Number One nan yon polemik ak Klass oubyen se yon bagay amikal ki te vin fèt? Non, non, non. E chak djaz gon jan l jwe. Ou wè Klass, gwo djaz, li gon jan l jwe. Ou konprann? Djakout gen jan pa l li jwe. Men nou pa nan polemik. Ou konnen Djakout toujou nan polemik avèk T-Vice. Ou konprann? Men, moun yo renmen lè n ap jwe ak Klass, moun yo renmen sa. Men nou pa nan polemik. Nou jwe jan pa nou, Klass jwe jan pa l. Ou wè Klass sot jwe. Men m sezi jan Klass ap jwe. Ou konprann? Men nou vini, ou konnen. E Klass gen 10 an, men nou menm, e granmoun nou ye. Pouchon, yon ti mesaj pou fanatik Klass ak mesaj avèk Djakout Number One, se kisa l ye? Bon, m ap di tout fanatik yo, m pa vle n nan goumen, paske Lè nou gen Djakout Klass, tout moun vin fete. Ou konprann? Se sèl sa m konnen. E paske m sonje lè m te nan bon polemik avèk T-Vice, e fanatik T-Vice, fanatik Djakout ki t ap goumen. M pa vle n fè bagay sa yo, paske nou eklere kounye a plis ke lontan. M panse, sa pou n fè? Djakout ap pwodui, Klass ap pwodui, men, lè m kanpe avèk Pipo, ou wè e de moun ki vin jwe mizik. Si w t ap gade videyo sa depi kòmansman pou w rive jiske la nou di w mèsi. Mèsi a ou menm ki pral pataje videyo sa e mèsi a ou menm ki petèt aprann yon bagay nan videyo sa. Konnen ke ou se fòs nou, ou ka toujou kite yon kòmantè pou nou, di nou kisa w ta swete wè sou chanèl sa. N ap toujou pote de repòtaj pou ou, toujou pale avèk atis yo. Yon lòt videyo konsa, se pou yon pwochèn fwa avèk Joseph Kenchil Moïse depi Boston. Que Dieu bénisse Haïti, que Dieu veille sur toutes les nations du monde. Mèsi.